Medamze, mese la fami, bonjou, bonsoi, tout depandaman de ki kote e akile wapta de nou. Nou kontan pou nou rejwen nou e nou profite salve e remese chak gren abone nou yo. E nou profite salve ou tou ou menm ki fek rejwen nou sou platform za. Nou deja di ou mersi e bienvini nan fami On TV ya. Napman de ou tan pri abone e sonje le ou fin abone pou akile. TV, an, pou kapab notifiye a chak fwane poste yon nouvel informasyon. Gou nouvel kap domine aktualite ya, sityasyon komplike lan zon fe sa la bouldouz, kote chef gang ti makak ap dirije, men sityasyon vini yon nan yon lot sak pou gang ti makak lan, apre chef gang sa fin emilye, erik jan batis avek plizye lot sitwayen, E denye aksyon mese sa yo sot fe, se kote yo te touye 3 polisye, ebyen apre denye aksyon sa, tout polisye yo neve e deside pou yo detui genk ti makak la. Ebe nan wou nan pali la, sityasyon komplike, e informasyon ta fe kwen. Ti makak pran bal, e msye ta nan yon eta tre kritik, men e informasyon ki konfime, yon nan boa dwat, ti makak ta deja, motelman blese, ebe chef gang sa, ki touche pa bal, e nan wou nan pali la, msye ap ben yon ansan la. Te riyel te lis, bay yon go informasyon la, am, Ki fwape nèk pou vwa yo tre fwa par rapport ak denye operasyon. La polis tanmen an baz ti makaka kote lta fe kwe. Se paske an pil nèk ki nan pou vwa ariel an riyan. Se nan zon sa nèk yo rete. Nèk yo senti ti makaka aprive sou yo. Ebe nan san sa, sa nèk yo oblije bayi la polis fe vwe. Pyo kapab atake edetu gen ti makaka la. Ki pa sispande sime la terey. Paske te gelte li se fè konen, le wap gade, e vila y te di, va le mouve aksyon me se sa yo fè, sa pral kouri sou 3 an la, la polis pa jam tanme yon gren operasyon an bas genk sa, para se tanme se sa yo kontinye ap teorize popilasyon. La sosyete ekote, son jem dap din yer ke imaj nap gade la yo, Se bel kote kap gaspye. La nou nan moun fè sa. Nou devan l'eglis, set doule nan fè sa. La boule douz. Se la mèm neg yo pasè pou yo desen nan baz yo pasè, monte desen. Gade un bel zon. Men w kon san re le karma. Karma eksistè. Et on dit kamar, c'est karma. Parce que en pile nèg qui habité dans zone zone dans le temps, ils pas de jam pensé, et c'est ça où est prévention. ou les préventions. Ouais, mission pas, ils fait prévention. Parce que les gens qui t'habite en l'air dans le temps, ils pas de jam mettre dans la tête yon le Que nek, que en pile là dans yo qui habite en l'air, partisipe nan bay neg sa yo zam pou proteje teritroyo, yo pat jom panse yon le. Neg ak zam tapral meteo deyo nan blok ke yo reme an pil ke yo fe tout eksplo yo la dal. Yo pat jom imajine za. Paske dan le tan, debi yo di kidnapping, vor le, insekurite, yo dou Matisan, La Saline. Pot komem ge Matisan? Yo dou Site Soleil, Badelma, La Saline. E ben jodi ya, Non, non, même territoire perdu, n'a pas là, son territoire perdu. Alors, ce que son territoire habité, habité par les grands d'Haïti. Territoire habité par les grands, par des grands, <laughs> des grands. Les gros babines qui habitaient en l'ESA. Eh bien, écoutez la société. Chimé bouton, c'est Chimé maling. E se sa m de di nan intervansyon m te fè soujou betre Aristide. M di malde tout sa Aristide tan te fè ke moun kapap di sepadan. Si le premier ti neg ki te vi nan bayrat pakaka, ke debi le misye vini, li pare tet li, e bi yo efasel, tout lot yo dame antre nan truyo. Se sa k fe peyi wii? Oui? M souvan pre ekzamp, an aktuel prezident Salvador wa, Si promye neg ki vi negi do, li se supporte pou vwa, men pou a, fol li jere blok li, fol gen zam. E pou te di nan, pe y a gen dwe fos legal, ou bien yon sol fos legal, ki se la polis. Ta di pou di jere blok la, la renforse la polis pito. Men pa ka da koson neg a gzam ka vin jere blok. Se kon sa chef pale, oui. Alo, koun ne yo pan son neg ka deside nan nipla la, e bil di, o, oh, li pral jere blok. Fok muskade pa konè. A mwen ke muskade ta vin prenonsi o loja epi lolo li chavire epi bayo chavire nanmel. Sa le di ke se san beson komprenne la sosyete. Lors se chef fok komande an chef. Si promyen neg ki vin ni ki vin pren pos chef li ya epi nou te stopel tout lo tirat ki tap vin yo tap pen yo tap rentre nan truyo. Te sa solman pa pardonne. Mais attention, ça veut dire que le premier green nègre qui décide à la basi la boule, Vous pas freiné, il a là. Sous e base que nègre, Kounia a Toto n'a pas pris moun dans l'air, il a mis et puis Kounia, Timacac même, nègre qui vient en face Toto, il renforcé Timakak, yo renforcé Timakak eh, tima pour capable gourmer en face Toto. Et puis mes résultats je dis an pil nan ek kite ba etima kak zam, yon an kouri toujou diya. Paske lekout bal ap tire, ma regwen ap vole n bakon ki eski mal, ki eski femel. Se san bezon komprende la sosyete. Sa le di ke, nou menman kon ap detui prop tet nou, ebi nou tout la ge chanj la sou blan. San dewi, Sa le di ke, pa do ap pale la al jaje informasyon. Mdou e ave fou ka, msye al kache plato sentral dave kek tan. E ok pale bon ba e, lamber. E lamber mwos si mba konen, me pale pou koze. To le biye, sa le di ke, goun realite ke n bezon kompren la sosyete. Ki sak fe timakak pwisan konza? Gonzan mi ki dim ke, nap travay sou vre non e gyo. Mgen yon pil ke m gwanen. Aek zan timakak msye rele karlo petit om. C'est son vrai nom. Carlo Petit Tom. Tout écrit ça. Tout prend ça, ou pas <coughs> Carlo Petit c'est son vrai nom. Monsieur, alias Timakak. Ancien soldat Anel Joseph. Où est-ce que ça là? Le Timakak peut y à niveau ça. Monsieur descend presque chaque jour. Il vient passer dans l'an Delma 95. Monsieur passe dans le Commissariat. Thomasin, Thomas Saint, sans problème, sous motocyclette. Vous konez, oui? Malgré le dis ça ici à plusieurs fois, monsieur continue à descendre, sortir la boule, venez oui, sans problème, oui. La police, il va me freiner, jusqu'à ce qu'il ne pas gérer l'encore. C'est comme ça, nous le pays, ya, oui. Nous ne pa faisons pas prévention. Nous ne pa faisons pas prévention. Malgré le dénoncer ça, oui. je continue à sortir la boule, descendre d'Elma 95, venez passer temps. Et puis retourner monter sur le sans il problème. Gros motocyclette, lui. Et puis tout le monde capable de garder. Jusqu'à ce que je dis, si ma kak vine tout le monde de vous, pas de kidnapping avant. Vous commence commencer à entrer dans le monde. Parce que il faut le faire kidnapping pour joindre jouer l'argent. Ou pas kidnappé deux citoyens là avant yé, qui sont aux États-Unis. C'est 20 jours en bas dans vous, oui. Tout ote ou pa bay, koube wana blibere ou non? Sa va douen kom sitwayen? Ebe, ekoute la sosyete. Person pa yi banyen. Nan mwen de 24, agen 2 avoka ki mouri, ki tonye wabal. Sa va douen? Person pa yi banyen, je di ya. Page VIP anko an Haiti. Adi, ou menm ki se neg nan sektor privé, ki partisipe nan bay, bandi yo zama. Ou pas y panye, je dis Pas de VIP encore. Eh bien, j'en me dis dit l'avant-hier. La police décide pour traquer Timakak. Est-ce que la police a continué Je ne sais Mais depuis avant-hier, ils ont décidé pour ne pas faire lâche. Il trois policiers qui ont assassiné Timakak. Ils les a un bus 4, en embuscade ils ont tué trois jeunes policiers. La police riposte dans deux mains, bien sûr. Les gommes ont une opération en l'air, ils ont entraîné fief de Timacac. Plusieurs bandits tombés. Et d'ailleurs, généralement, le bail ça arrive. Timacac est en présence sur les réseaux sociaux, pour y a Est-ce que nous avons des parler Et ça fait me demander à la police continuer, intensifier, opération sous la boule. Parce que depuis, dans lundi comme ça, information que je me Timakak a touché par balle, ou même précisé, a touché par balle. Mais nous n'avons pas de confirmation réelle, est-ce que le blessé vrai. Mais on dit touché par balle. J'ai eu plusieurs bons soldats qui tombaient. Et dernière nouvelle, Monsieur eu un bon soldat qui t'a même frêle, qui est le général Blackhawk. Monsieur, t'as blessé mortellement. Quand même, son point, son plus pour la PNH. Parce que, moi, souvent dit ça, moi, conscient, ça qu'a passé là, on n'est capable de dépasser PNH parce que la police n'est pas formée pour ça. Parce que dans le niveau de l'égo, là, on pas sûr que les policiers m'ont gardé là, yo. kom si kapap rapidman rezout sa den kou. Se padan, gen des unité spesyalize an den polis la. Si yo trete neg sa ou tan kou, tan kou moun, si yo trete ou tan kou polisye, mbo garanti, ti bagay vilaj, la boule, tosel, son detay liye. <laughs> Bou bagay mat dou la, gen des unité spesyalize, mbo mes an mi, edem site, Lop re on ko tankou e, an, an sit avèd nan. E, tankou bri. Lop re on ko tankou sebim. Lop re on ko tankou boy dan. Lop re on ko tankou udmo. Lop re on ko tankou swat. Daè e se ti mèsyè sa wak ap frapè de gyo la. Gon yon te la ou kre kre le utak gen. Lò pren, on seri de neg dan USGPN. Ne va gen pale, sa yon apre kre la. la. Va gen pale. Va gen pale, ou yo ka yotil. Lò pren, on kontan kou USGPN. Pag gen prezident. Gen USP. Gen, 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 koman, katim. Pag gen prezident. E ne neg sa ou ka yotil peyi ya. Bon, neg sa yo. Eh? Bon, lò pren, Bom, swat, katim, IAGBN, USP, boy dan, sa sufis nan pou mette. Pou mette la pen an kapital la, oui. Ne pou ba madou la, oui. Paske, anpe l moun di, men non tete, jen ba, ou konen ke, rapor de fosan pa ba, ba rezultat. Bom, di nou, se pa sa. Jen ba la pouri, ala bagan ken solusyon posi ba an egza yo. So pe yon difisil, oui. Sa le di ke, unité sa yo, Sufizan oui pou bay rezultat eskonte. Men pou l bay rezultat kon ya, fok gen volonté politik. Pre sa mdou la. Hein? La polis pap jom ka bay rezultat toutan pa gen volonté politik ki manifestè. Paske sa kap fèt la, li plus politik ke teknik. Pou ki sa vite l oman lèz kon sa lantorsel ? An pou msye valè polisye, msye gaspye la, pou moun nèk sa yo asasine, pou moun yo kidnapè, e msye toujou la. E ligon asyranse ke lè nan pou voal. E ou pa rafelan, he? Ou ka sol mwen fò im, imagine sa. <laughs> ou ka, ou ka jis imagine sa. Sa lè di ke, bon m tou bloke dek sa drè lè dikens pou, pou la vi ya. Sa lè di ke, tèdè byen la sosyete. Son realite ke nme son komprenn. qu'une blague là. Qu'une blague dans ça. Donc, nous avons besoin de volonté politique pour ça qu'elle la résolu. Je vous garantis. Où est la police pour vous débourrer à la boule? Parce que, n'est-ce pas pour voir en pile là de 200 l'auréité. Ils ont senti Kaio menacé, intérêt menacé, et puis ils ont feu vert pour ça fait blague non parce que majorité sans les auréties c'est la boule Thomas, c'est mon taille noir et tu es tiré fermat ça dit intérêt y'a menacé et y'a baille la police feu vert pour le frapper mais quitter ou te ouais dates matissant bloqué ça va être fait y'a pas batissant encore il va dire à des trois mounis et matissant ouais mais quitter ou là dans l'enfer fait e, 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 et v et v et bête y nous même en on eh bien, écoutez la société. La police décide pour traquer Timakak. Et monsieur perdu plusieurs soldats. Et c'est raison fondamentale, monsieur pas parler. Ok? Parce que, que tu Si nous dit que, comme c'est blanc, cap dirige n, yon pas déployer l'armée. Gan pil jen gason la me a, pou y sa n pa utilize yo nan, pou y renforse des unité spesyalize, yo tou y ou fel pa fwa, men fel non kad plus formel, paske nou gon la me, ki la ki pa utile en, e gan pil jen gason ka utile pe i a, ba ou materyal, fe y ou renforse, justeman, e, e, unité spesyalize yo, Et puis, marcher, traquer, vagabond. Est-ce que tout le monde a couvert le pays Il y a des gens qui ont fait tout ça, ils ne vont pas me quitter Haïti, non Eh bien, la police, ils ont frappé dans le FSA. D'ailleurs, pendant ne vais pas parler de ce qui a dans la dan zone. Donc, il y a des routes qui été bloquées. Par exemple, dans le là, qui a été gardé, il y a pile côté qui a été coupé. Que même le moto va traverser avec facilité. Dans Grenier, dans Piron, même dans Outerrain 2, parce que Route Sanagé a l'empile pour voler la machine Actuellement, au Pape a pas parce que la pobre coupe. Il n'y pas solution, monsieur. Il a aidé, mais il faut un gens. Il faut nous de pour Vous comprenez Mais entre-temps, il estimez estimé ce qui anti un le résultat. Donc, on n'a pas de routes qu'on a apprises à voler au marché de Aktwèlman mèm mòto wak a pase ak fasilite la den. Lò gen kote la polis pat jèm kari ve. Sankou an bas sa bliye a, la polis pat kari ve la. La polis rive la, el depat cha baz san ba kout bal. Motosiklet, frigide, tout depat cha. Mèm mòn di pou an gle kè ti makak genyen, la polis sakaje la kout bal. Ti makak tou goun det kap pale an lè, li para kampè batay vre. E se mèm apdounè gen yon paket la chwe, fèman lè reabi. La polis debake, tout kouri. Se kampe goume, monsye. Toujou nap touye polisye, nap montre. Kote, bo, gade, kote, kote. Avan ye la, negyo sezon paket zam. Yo tap expose. E kote, kote, kote zam zayo. Zam negyo tap expose. E sou rezo yo la. Hein? Ebe monsye, kote nou, kote pou yi san kouri la. A, ah, monsye. Nou la chanpil. Nou la chanpil. Kote, nek ti maka. Kote yo, mè yo, gade pou e. Il y a ont saisi avant, et là exposé, etc. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont fait des choses. Ils ont dit, faites pas prend Ils ont pris des gens, mais la police, tout bagaille bagage. Et puis, malgré tout bagage qu'ils ont mis en l'air, ils ont tout couru à le cacher. Donc, la police, elle dans macaque, et il y a plusieurs soldats, monsieur, tombés. Et vous remarquez, monsieur, il n'y a parlé et information fait quoi monsieur ta blessé ou m'arrêter me peser sur lui. T'as blessé parce que ne pas de confirmation à 100%. Donc si la police continue de traquer monsieur, il va finalement joindre bout de monsieur. Bonsoir Haïti, bonsoir le monde.